Ou vle konnen si moun ki bò kote w la se vrèman yon bon patnè? Oubyen w ap chèche yon moun kote ke w pa vle pèdi tan w ansanm avèk li nan yon relasyon toksik oubyen dezekilibre? M ap envite w rete jiska lafen, kote ke nou pral prezante 3 eleman esansyèl ki kapab ede w a dekouvri yon bon patenè. E kwè m si w vle, si 3 eleman esansyèl sa yo pa nan relasyon an, ou prale dwat o mi. Mwen salye w, non pa m se Patrick Cadestin. Isi, n ap pale de relasyon, n ap pale de devlopman pèsonèl e n ap pale osi de klarte emosyonèl. Donk, si ou vle konstwi yon relasyon sèn e dirab, videyo sa se pou ou. E m ap envite w rete jiskobou. Men gen yon bagay m ap mande w, m ap envite w pou w kapab abòne avèk chanèl sa. M ba w garanti ou p ap regrèt. E si w estime sa enpòtan, pataje l avèk yon zanmi e konsa li menm tou li kapab refè l yon meyè sante mantal. Paske se ansanm pou n grandi. Ann ale! Premye kritè pou w kapab dekouvri si ou genyen yon bon patenè, se gade pou wè si moun sa l pataje des valeurs communes ansanm avèk ou. Remake byen nan tout debi relasyon se toujou pasyon, efori, gon ansanm de bagay nou neglije. E sètèn fwa ou konn wè au fur et à mesure ke n ap avanse e se lè sa nou pral dekouvri ke gen des incompatibilités ki egziste antre nou. Ou imajine w pa egzanp si ou menm ou swete gon vi ki senp. Men patenè la li swete pa egzanp gen yon vi ki luxueuse, yon vi ki extravagant. La gen yon enkonpatibilite. Ou imajine w pa egzanp ou menm ou pwojte pou kapab vini rich, fè biznis etc. Men patenè la li menm li pa tèlman branche aktivite sa yo. Mwen ba w garanti si valè sa yo yo pa pataje, l ap difisil pou relasyon sa ale lwen. Donk nan tout relasyon solid, li enpòtan pou ke sòk la kapab vrèman solid osi. Paske depi sòk la solid, relasyon sa li gen posiblite pou l ale lwen. E m ap di w osi, pa tann se lè aprè 6 mwa, 7 mwa pou w ap pataje valè sa yo, pou w ap kominike otou de valè sa yo. Li enpòtan nan premyè diskisyon sensè yo pou nou kapab chita pou n diskite otou de valè sa yo e konsa nou kapab fè wout la ansanm. Dezyèm kritè la se yon kominikasyon sèn. Gen anpil moun ki panse ke byen s'entendre vle di on rigole ensemble. Se plis ke sa. Paske yon kominikasyon ki sèn, li genyen yon maji k ap degaje otou de li. Se lè, pa egzanp, patenè la, li retwouve l nan yon espas li santi l an sekirite pou l kapab eksprime l san jèn, san kontrent, kote ke l kapab di w sa ki fè l kè l kontan, sa ki fè l tris, e li an mezi osi pou pataje e pèspektiv li ansanm avèk ou. Se retwouve n nan yon sitiyasyon kote ke nou kapab konnen de diferan, men nou gen yon espas de dyalòg ki pèmèt ke nou vide kontansye yo epi nou kapab travay otou de fòs yo, de feblès yo pou n avanse ansanm. Paske tout relasyon ki solid, depi pa gen kominikasyon, m ba w garanti, relasyon sa l ap efondre. Donk, ou dwe fè tout sa k depann de ou antanke patenè pou ke espas de dyalòg sa, kominikasyon sèn sa, li egziste e pou ke patenè la, li santi vrèman an ou menm yon konfidan, yon zanmi, pa yon ènmi oubyen yon advèsè. Twazyèm kritè la zanmi m, se fyabilite e angajman. Tout moun k ap viv nan vi sa, ou toujou bezwen yon moun bò kote w pou ou kapab fè wout la ansanm. Yon moun sou ki ou kapab konte. Yon moun, lè sa bon kòm lè sa mal, ki toujou la pou ou. Remake byen nan anpil relasyon, se sitou lè bagay la bon, ou wè moun nan li antoure damou, li antoure de jwa. Men imedyatman gen difikilte, l ap chèche patenè la, li pa wè l. Ebyen, fyabilite a vle di ke moun sa, mwen kapab konte sou li dans les bons comme dans les mauvais jours. Se yon moun, mwen konnen ke chak fwa ke mwen gon planifikasyon ke m ap fè, li fè pati entegrant de planifikasyon an e li p ap lage m nan wout. Menm lè m ta konnen des moments de faiblesse oubyen m ta konnen des échecs apparents, men moun sa l ap toujou la pou soutni m, pou rekonfòte m e pou ede m ale pi lwen. Angajman an osi, se yon mo ki fò. Tout moun ki nan yon relasyon, ou bezwen santi ke moun ki anfas ou a se yon moun ki angaje nan relasyon, angaje nan tout sa ke w ap fè. Paske lavi sa, jan w kòmanse a, se pa konsa ke l ap fini. Ou bezwen yon patnè kote ke ansanm, men nan men, nou kapab avanse, men nan yon sousi, nan yon espri d'inite, de solidarite, d'harmonie, ebyen, ansanm, nou kapab rive lwen. Paske san angajman, yon relasyon p ap kapab ale lwen, yon relasyon p ap kapab rive chita sur des bases solides. Ban m fè yon ti rekapitilasyon. Mwen pale de 3 bagay. Mwen di pou w idantifye yon bon patnè, li enpòtan pou w mete aksan sou 3 eleman sa yo. M pale de valè komin, m pale de kominikasyon sèn e respektyez, e m pale osi de angajman ak fyabilite. Poze tèt ou kesyon nan moman sa. Patnè ke w ap fè vi w ansanm avèk li a, kisa w idantifye lakay li deja? Kisa w poko idantifye? Èske nou kreye yon espas pou n diskite otou de valè sa yo? Paske pa bliye, si w prale adwat, patnè a prale agoch, m ba w garanti relasyon sa l pa prale lwen. Se depi jounen jodi a pou w etabli prensip yo, pou w met baliz yo. E si w pa mete l koulye a, ou va regrete demen. Dezyèmman, la kominikasyon se yon eleman ki enpòtan. Donk, kominikasyon, an di se li ki se flanm ki pral pèmèt ke, ebyen, dife a, li ale pi lwen, relasyon an, li gen plis chalè. E fyabilite avèk angajman, sa ankò se yon lòt gwo pilye ki solid. Paske, akwa bon pou m angaje m a yon moun mwen pa kwè nan li? Akwa bon pou m ap fè wout la a yon moun mwen pa si ke si m pral tonbe se yon moun k ap toujou ban m men pou m kapab leve? Donk 3 eleman sa yo, yo ekstrèmman enpòtan. Gade pou wè otou de ou, patnè sa w avèk li a, kisa l gen nan li kòm valè? E kisa w pataje osi avèk li kòm valè? Si w si ke 3 eleman sa yo, 3 kondisyon sa yo reyini, m ba w garanti, ou prè pou w fè wout la. Jan m toujou renmen di a, bonè w, li depann de ou. Si w pa ere, se pa fòt ou, men se responsablite w. Se te Patrick Cadestin. A la pwochèn.